Men kòman Pelig leve maten an la. Jodi a la, e sa se santral Pelig. Jodi 23 janvye a. Se konsa nou fè baraj Pelig. Nou andedan santral Pelig la. Nèg yo, e mesye chèf sekirite, chèf sekirite edh la ki se mesye Vaval, plis akonpaye avèk sipèvizè Pelig yo. Y ap ranmase lajan. Yo nan konivans avèk administrasyon an pou bote lajan ba yo. Yon ti pwomosyon pou sekirite. Nou menm nou te travay pou direktè a elimine afè Senpajan an Pelig. Nou te di direktè nou pa bezwen Senpajan paske 9000 goud pa ka regle anyen pou nou. Li te asepte a sa. Enben, choz di choz fèt. Li lanse yon iltimatòm, li voye pwomosyon an pou nou. Enben, pwomosyon sa a direktè a voye pou nou an. E mesye yo, mesye sipèvizè yo vann pwomosyon an a 20, a 15, 20, 25 mil dola. Nou menm, Senpajan Pelig, nou pa gen lajan sa a pou nou peye pwomosyon nan men nèg yo. Enben, direktè, nou mande pou yo transfere mesye sipèvizè Pelig sa yo. E apre de transfere nèg yo, e pou konvoke yo nan biwo tou, pou yo di lajan sa yo y ap ranmase a de ki pwovni, de ki manigans.